Sa k ap fèt tout moun, jodi a m la pou twazyèm videyo n ap fè sou seri fè montaj sou Viva Video, ki se yon aplikasyon pou telefòn ki pèmèt ou fè montaj videyo sou telefòn ou. E jodi a n pral pale kòman ou kapab koupe yon imaj. Admettons ke imaj sa a ke m gen la a, m pa vle tout imaj sa a. So, m vle koupe ladan l. So, m ta renmen koupe ladan l isi. Donk, m ap klike sou bouton sa ki rele sende a. Ok, sa se yon tutoriel, donk, m fè ok. Sende, lè m klike sou li sende, m wè l koupe imaj mwen an an de, ok. Donk, kisa m ka fè la? Donk, m kapab chwazi pati ke m vle siprime an. M vle siprime pati ki adwat lan. Ok, m ap klike sou li, e m ap fè bouton siprime an. Donk, la m wè m gentan koupe nan imaj ke m te genyen an, ke m pa vle pati ki ladan l lan. Se menm bagay la si m ap retire nan imaj sa tou, m ap klike sou li, m ap fè sende, e mwen vin divize imaj mwen an de, donk pati ke m pa bezwen, m ap retire l. Ok, m kapab fè siprime. Donk, se konsa n kapab koupe yon imaj nan Viva Video. Men gen lòt fason ke nou kapab koupe sa tou. Ok. Mete rien. Ok. Donk, se konsa n kapab koupe yon imaj nan Viva Video. Donk, m panse ke se menm jan avèk, kòman on di sa? Ok, se sa. Gen lòt fason kapab koupe sa tou. Pa egzanp, la nou wè bouton ki rele koupe an. Lè nou klike sou li, li vin ban nou posiblite pou nou koupe imaj nou an frame pa frame, ok? Donk, si nou vle retire pati ki an degradé final la, n ap klike, epi n ap tire l vè lagoch. Donk, si nou bezwen retire pati ki o debi an, n ap klike, epi n ap tire l vè ladwat. Donk, la nou retire yon pati nan imaj nou an. Donk, se de fason genyen. Premye fason an, nou kapab koupe imaj lan avèk, nou kapab klike sou imaj lan. Pa egzanp, si m bezwen pati sa la, donk, m konnen se egzakteman, m pa bezwen rès sa, m kapab fè sou sende, epi m kapab siprime pati ke m pa bezwen. Men si ke m vle koupe imaj la egzakteman a yon imaj presi, m kapab fè sou koupe, epi la, m kapab vini seleksyone, pa egzanp, si se sa m pa bezwen, ok, se la m vle koupe l, m ka kite l la. Donk, la gen posiblite pou m koupe imaj mwen an de fason pi presi sou Viva Video. Donk, se konsa n kapab koupe yon imaj nan Viva Video. N ap di tout moun babay, n ap kwaze pou yon lòt tutoriel. Pa bliye abòne avèk chanèl la epi aktive bouton notifikasyon an.